Bonswa mezanmi, jodi a nou prale nan 1 Wa, 1 Wa 11 vèsè 1 a 13. Jan m te di nou an, mwen li l deja an anglè, mwen vle li l an kreyòl ayisyen. Ok? Sa nou aprann de pasaj sa, nou aprann lè sajès pa sifi san obeyisans, tonbe wa Salomon. Nan pasaj biblik 1 Wa, vèsè 1, 1 Wa 11, vèsè 1 a 13, nou antre pi fon nan istwa wa Salomon. Yon nonm Bondye te beni ak sajès ekstraòdinè, men ki pèdi direksyon espirityèl li paske li pa t rete fidèl ak lòd Bondye. Videyo sa pa sèlman rakonte istwa, li envite nou fè egzamen kè nou. Nan esèyman sa, n ap reflechi sou diferans ki genyen ant kont Bondye ak obeyi Bondye, kijan ti konpwomi yo louvri pòt pou gwo tonbe. Tande? Pou gwo pòt tonbe. Kijan relasyon ki pa sou volonte Bondye ka detounen kè nou. Poukisa Bondye pran fidelite kè trè seryezman. Bondye pa t pini Salomon paske li pa t gen sajès, men paske li te chwazi neglije verite li te deja konnen. Malgre jijman an, nou wè mizèrikòd Bondye. Jijman an pa rive imedyatman. Bondye sonje alyans li ak David. Bondye kite yon rès pou kontinye plan li. Mesaj santral la. Sajès, benediksyon, pozisyon oswa konesans biblik pa ranplase obeyisans ou. Bondye pa chèche pèfeksyon, men yon kè fidèl. Si mesaj sa touche kè ou, pran tan pou lapriyè, reflechi sou chwa ou yo, mande Bondye pou kenbe kè ou fidèl. Renmen videyo a, pataje panse ou nan kòmantè yo, abone pou plis ansèyman pwofon sou pawòl Bondye an kreyòl ayisyen. Alò, mwen pral kontinye li vèsè 1, vèsè sa yo pou nou, jiska vèsè 13, vèsè 1 a 13, ok? Tann mwen, n ap vini, m ap vini a pawòl yo, malgre m sot lekòl, mwen fatige, dòmi nan je m, men sa trè enpòtan pou mwen, pou m pataje de bagay avèk kominote m, ke nou bezwen plis bagay kòm sa sou entènèt la ke bagay negatif. Ok, à tout à l'heure.